Hola, salut tout moun. Mwen espere nou byen. Jodi an mwen pote yon konsèy pou nou. Chak sa k rive nan lavi pa santi ou pi mal. Paske chak sa k rive li gen yon rezon. Men pafwa pèsòn pa panse ak sa k ka rive demen an, yo just wè sa ki rive w lan. Pran kouraj! Se desten w. Pafwa tout moun ap lapide w men Bondye li menm li konnen se desten w. M ap pran yon egzanp, gen anpil men m ap pran youn. Pafwa ou kapab lekòl, Epi tout moun konte sou ou, ou tonbe ansent. Pa santi w pi mal. Ou pa pi mal pase lòt yo. Se plan lavi w, se konsa l trase. Pafwa se pitit sa a ki pral pwoteje fraye w. Paske mesye sa a ou pral pran an, li pral difisil pou fè pitit avè l, l ap pran yon ti tan, oubyen li p ap genyen tou, men a parapò de pitit sa w te gentan genyen an, li pwoteje fwaye an. Pafwa tou mesye yo, menm si ou pa gen kòb pou okipe pitit lan men di wi se pou ou l ye, paske demen se li ki pral pwoteje fwaye w. Madanm ou pral pran an, li p ap ka anfante rapid. Genyen nan nou ki genyen difikilte pou ret tann madanm nou ak lè li kapab anfante a, men parapò w te gentan gen yon pitit, w ap gen pasyans pou ret tann li, fwaye w la p ap kraze. Pafwa tou, Bondye konn wè karyè ou pral mennen an demen an, Ou p ap kapab ap fè pitit pandan ou nan karyè an fasil, li ba ou l avan. Men tèlman nou fò nan kritik, nou just wè sa k rive an men nou pa janm panse pou demen. Etandike, chak moun gen yon destine, chak moun gen yon fason plan lavi l trase. Pandan David t ap gade mouton yo, kiyès ki t ap di David t ap vin wa? Pèsòn. Men tandike, pami tout pitit papa l yo, se li ki te vin wa. Pa chita ap kritike yon moun pou sa k rive l. Pafwa se konsa plan lavi l trase. E pa santi w pi mal tou si sa rive w, se konsa plan lavi w trase, demen w ap konn poukisa. Paran yo, tanpri, se vre ou okipe yon gwo plas nan legliz lan. Se vre pa rapò ak pitit ou an ki ansent lan, pastè an pral mete w chita anba, ou p ap pran lasèn ankò. Men asepte l. Paske se pastè a ki ba w sanksyon men se pa Bondye. Paske li konnen se konsa plan lavi pitit ou an trase. Se pa nan vant pastè a pitit lan te ye, se nan vant ou. Se pa pastè a ki papa pitit lan, se ou Bondye bay djòb lan. Byen fè djòb ou an. Demen, se ou Bondye pral mande esplikasyon de sa. Pafwa nou pran timoun nan paske li ansent nou jete l nan lari pou nou pa pèdi lasentsèn nou. Ou rete al lasentsèn nan men ou pèdi pitit lan. Li te tou pat gen matirite deja. Ou pran nou mete l deyò. E li pa gen yon moun vre ki pou ede l. Nenpòt vye je ki ofri l, li oblije asepte. Lè sa a, ou lage l nan twou an pi rèd. Tanpri, pran responsablite nou. Jèn gason, jèn fi. Panse ak sa ki ka rive demen. Pa just wè sa ki rive jodi an. Se vre moun ap lapide w. Asepte l, pran nan kouraj. Demen wa rejwi. Jèn gason yo tou. Sispann di pitit pa pou nou tandike nou konn, tandike nou byen konnen se pou nou li ye. E Bondye ba ou l, li byen konnen poukisa l ba ou l, li konnen ou pa gen kè pou sipòte, si l pa ba ou l avan maryaj lan, ou pral kraze fwaye w poutèt yon pitit. Tandike, ou, paske ou pa gen kòb pou okipe l, ou oblije ap imilye, di pitit lan e pa pou ou l ye. Pa fè sa. Pran responsablite nou. Tout sa k rive nan lavi, li gen yon rezon. Mwen swete nou konprann mwen. Tande byen sa m di an. Panse plis ke sa m di an. Epi, pataje videyo a pou plis moun ka wè l. Mwen menm mwen bay panse pa m, ou ka bay panse pa w alèd de sa m di an. Mwen espere nou konprann mwen. Epi, tanpri, lè w fin gade videyo a, si ou pa t gentan abòne avè m, fè sa. Kite yon kòmantè pou mwen, di m ide pa w. Ban m ide pa w, ban m opinyon pa w. M ap kontan sa. Mèsi tout moun. Babay, n a kwaze nan yon lòt videyo ki pa twò lwen. Tchaw tchaw.